depatmantal ki atravè peyi a, plis pèp la, ajan Bsap plis pèp la, jan DG a sot fè l jodi a, pral nan lari. E nou di sa deja, kèlkeswa moun ki oze kanpe anfas mouvman pèp la, anfas liberasyon Ayiti a, se menm jan li te fè 1804, ou kanpe anfas sistèm esklavajis sa, ou kanpe anfas mouvman pèp sa, w ap pase nan farin. Nou menm nou di sa. Yon moun ou gen zam nan peyi a, ou vle kolabore ak mouvman, ou kolabore. Ou pa kolabore, ap gen kanpe goumen. Sa k pi fò ap pase. Se nan sa nou rive nan faz sa. E nou te di nèg yo depi yo manyen DG Jeantel, se la. E nou di sa, tout moun tande siyal yo. Tande siyal yo. Gen siyal ki pral pase nan peyi a. Sa yo di moun yo fè, on moun ou oze, ou tande yo pase on siyal nan peyi a, ou tande yo di w fèmen on biwo pa fèmen l, sa k pase w pase w. Ou tande yo di w pa pran lari, sa k pase w i pase w. Paske nou di sa deja, nan jou yo k ap vin la, i ka se sèl moun ki gen zam k ap nan lari a ansanm ak pèp la. E kèlkeswa moun ki oze kanpe anfas sa, sa k ap pase w la, y ap grav. E nou di sa deja, pa gen ben pou kache lonbrit. Lè a rive pou l gen de sòlda ki ame pou ki goumen anfas sistèm sa ki kenbe peyi a. Moun pa gen dwa a ledikasyon, moun nan dyaspora pa ka antre lakay yo. Epi, nou sonje sa Fidel Castro te di, ann tounen la. Yon pèp ki pa gen dwa a edikasyon, yon pèp ki pa gen dwa a lasante, oke, yon pèp ki pa gen dwa a lojman, li gen dwa pou rebele. Enben sa, se sa DG a te fè, nèg yo pa ka revoke DG. E nou di sa deja. Se pèp la k pou te revoke, pèp la kanpe dèyè. Kounye a, nou di sa deja. Mouvman an gen 2 faz la. Fas pèp la, tout moun ki bò kote pèp la, mete w bò kote pèp la. Tout moun ki anfas Ariel Henry, kanpe. Pral gen 2 kan ki pral gen kanpe goumen. Yon match foutbòl, Brezil ak Ajantin. Sa k pi fò a, y ap ba l pase. Jan nou di a, kisa l ye mesye? Kanpe goumen! Kanpe goumen! Vwala, nèg konn wè nou pote zam. Wè zam yo, lè w wè yo leve anlè, sa vle di yon bagay nan peyi a. Sa vle di nou vle di tout pèp ayisyen, nou pa vle pèsòn viktim. Tande alèt yo sèlman. E sa k pral pase a, sa k pral pase a si Ariel Henry, kòm i defakto ap fè lèt, si Ariel Henry pa antre vye bagay nou tande k pase la, y ap grav. E nou di sa deja, n ap tann yon sèl siyal. DG a gen pou pale la e y ap bay siyal a tout peyi a. Mesaj nou tande DG ap lanse la, se li k ap bon pou tout peyi a. Mwen m di sa, pèp Nòdès la, kòm nou menm se gad anviwònmantal e nou prè pou nou antre nan kapital la pou n al mete lapè. E pa sèl kapital la, nou p ap sèlman batay nan Nòdès, paske nou se chèf sou tout teritwa. Tande alèt DG pral bay la. Kèlkeswa moun, nou di sa deja, nan batay sa nou di sa, nou di sa, viv lanmò anba lavi. Viv lanmò anba lavi. Viv lanmò anba lavi. Pou Ayiti. Libète ou lamò. Tout pèp ayisyen tande alèt yo. Pral kòmanse gen alèt depi aswè a. Yo di w rete lakay ou, rete. Epi sa nou wè nan lari a, na konnen si li gen grenn nan mouda li. Pase pa gen sa. Pèp ayisyen pa ka soufri ankò. Pou bay kanal sa, yo te ban nou 48 èdtan, DG di non. Depi pou bay kanal sa, nèg yo fè nou tounen kapital politik. Kòm minis jistis la te di. Se Bsap ki koz ensekirite, lòt gwoup moun yo pa fè anyen, paske se Bsap ki tout bagay nan peyi a. Enben kounye a la nou pral moutre ki fòs, ki grenn Bsap genyen. E jan nou di sa la, nou di tout moun sèlman swiv alèt yo aswè a, sèlman. Minis jistis la te di Bsap reprezante yon menas pou peyi a, e aprè kèlke, m ka di kèlke jou oubyen kèlke semèn, Se revokasyon DG oubyen PDG BSAP la ki se Jeantel Joseph. Ou sot di la se moman pou liberasyon peyi a, moman pou liberasyon pèp la. Nou menm si tout fwa lè sa toujou, m ka di arete sa toujou an vigè, ki pozisyon n ap pran? Ki toujou an vigè. Bon nou di w liberasyon, liberasyon, lè liberasyon ap fèt frè m. Se yon sistèm ki kanpe anfas w, sa vle di ou pral debarase. E lè m di w pral debarase a, nou pa ka debarase l ansanm ak branch bwa non. E ou wè nou pa gen branch bwa nan men nou non. E ban m di w sa frè m, nou 80 pousan pou genyen batay la, paske nou di la vwa di pèp se la vwa de Dye. Rès 10 pousan an, nou kite pou ipokrit yo ka pral trèt mouvman an nan wout, ka pral mouri nan wout la. Sa vle di nou a 80 pousan pou libere Ayiti. Paske sa w wè k fèt la se yon siy li ye. Nou pare pou revolisyon an? Si nou pare, sa w di la, nou tèlman prè, nou plis ke prè. Sèlman nou panse nèg yo t ap konprann revandikasyon pèp la, men dèske yo pa konprann li, se DG yo manyen, enben dèske yo manyen DG, yo manyen BSAP. Ebyen BSAP pral moutre sa l gen lakay li. BSAP t ap goumen bò kote pèp la pou afè bare kanal sa, e men kounya la, Bsap gen pèsekisyon politik. Enben, lè w gen pèsekisyon politik, ou gen devwa w se kanpe goumen l ye. Wè la, pa gen fatig, nou di sa deja. Yon nèg ki kanpe anfas pèp la, pa gen dwa alèz depi aswè a. On nèg ki kanpe anfas mouvman pèp la, pa gen dwa alèz. E nou di sa deja. Pa gen dwa alèz. Yon moun ou konnen w gon fanmi, ou gon fanmi ki nan aktivite ki kanpe anfas pèp la, ou menm tou, fè nèg sa, fò li gen kapasite pou l ba fanmi li sekirite, pou l ba Ariel Henry sekirite. Paske gon seri de ras k ap bay anpil presyon Ayiti, ki fè Ayiti rive la, ras sa yo sipoze derasinen, deboulonnen. Nou menm kòm ajan, èske nou deja dispoze e nou tout an kòrèk pou si an ka ou gouvènman ta pran sanksyon kont nou? Monchè, wè batay Vladimir Poutine ap fè ak Ikrèn nan? E depi 14 an yo te di li t ap prepare. Wè batay ou wè Bsap pral antre ladan ou pa konn depi ki ane n ap prepare. Sèl sèlman depi w tande Bsap, Bsap nan batay, sèke nou prè. E nou di w sa deja. Nou pa al batay pou pa pote viktwa. Viktwa nou gentan nan men nou. Men li, sa gentan viktwa nou. Viktwa nou gentan asire frè m. Viktwa asire, viktwa pa asire pou moun k ap batay non. Viktwa asire pou moun k ap batay bò kote pèp la. Nou menm bò kote pèp la nou ye, ebyen pou pèp la n ap pran tout revandikasyon, pèp la di yon sèl siyal li ap tann, li ap tann Bsap, pou Bsap di dènye mo aswè a sa k pou fèt nan peyi a pou l fèt. Ebyen nou di tout moun sa deja. Kòm Ariel Henry se yon wa li ye, li pa t al nan eleksyon, li demoutre li gen 2 grenn nan 2 grenn nan testikil li, ebyen nou pral moutre Ariel Henry tout rès pèp la gen 2 grenn nan testikil li. Ajan Bsap yo, yo gen 2 boul grenn tou. E nou di sa deja aswè a la, nou di tout moun swiv, tande rezo sosyo, depi nou tande DG Jeantel pale sa l di a kenbe. Nou pa vle kenn inosan viktim nan batay sa. Nou vle moun ki annafè yo, se yo k pou viktim. Ou di si DG Jeantel pale, sa l di a tande l. Si toutfwa li di tout moun rete lakay yo, sa n ap fè? Tout moun rete lakay yo, sa nou jwenn nan lari a se èd li. Lòd li bay la se li k ap egzekite. Non si l di nou menm kòm ajan ret lakay nou sa n ap fè? N ap ret lakay nou? Ret lakay. Ret lakay, kanpe goumen nou. Nou p ap janm di bagay konsa, ret lakay. Tande chat. Wè ret lakay se di nou tou pran lanmò an nou. Paske nou di sa pou afè kanal la, nou pa t gen renmen anfas nèg sa yo. E nou di sa kèlkeswa gwoup nan peyi a, ou konnen w pran ti monnen yo ba w kenbe zam pou vin anfas mouvman sa, monchè, w ap pase wou k ap wè l. E nou di sa deja. Wè, pou jiskaprezan, nou pa anfas kenn moun. Paske nou poko konnen moun k ap pral vin anfas nou nan lari a. Nou poko konnen moun nan fas a yo. Sèlman nou konnen Ariel Henry sèlman. Nou poko konnen rès yo. Rès ti piti Ariel ap voye yo, n ap tann yo. 1, 2, 3, 4, se yon arete ki te kreye Bsap e gen yon moun ki pa gen arete nan men l, bon, m p ap di l, se yon enkilpe e li deside revoke direktè Bsap la, ki pozisyon pa nou? Pa gen sa pyès! Ariel gon sèl, Ariel gon sèl revokasyon li ka fè. Sèl sa li ka remèt, remèt demisyon l. Sèl tèt li ka revoke. E pa gen anyen. Sèl Ariel Henry, sèl tèt li ka revoke. Sèl tèt li ka revoke. Sa vle di nouvo direktè e gouvènman ap mete a nou pa prè pou nou pran desizyon. Nouvo direktè, ki kote li pral enstale? Ki kote li pral enstale? Monchè, m ap di w sa deja. Nèg yo deja pale de yon komisyon. Nou pa konnen komisyon sa a? Pa gen bagay konsa. Nou pa make kay isi, pa gen komisyon. Enben, nou pa t ap achte pen. Se nan boulanje yo make komisyon. Di Ariel, Ariel Henry gon sèl devwa pou l fè la. Sèl tèt li pou l revoke, remèt kle a epi libere peyi a pou tout moun retounen. Pou moun retounen al lekòl, pou tout aktivite retounen epi pou bagay bandi sa fini nan peyi a pou dyaspora antre lakay yo. Sèl sa Ariel Henry gen pou l di, nou pa bezwen ankò. Nou tout la ki se ajan BSAP 1, 2, 3, 4 revolisyon ou. Chèf, chèf, Ariel Henry gentan fè erè, revolisyon li fè ye tèt dwat. Konnya nou tap bwose bagay yo, konnya sa. Tout aklè. Kwa bosal, an bosal nou pral manyen nèg. Li pa tout aklè konnya. Tout aklè nou ye. Yon dènye mesaj pou popilasyon an ki. Dènye mesaj, nou di tout popilasyon an ki renmen BSAP, tande alèt yo, epi nèg ki gen grenn nan mouda yo, manchèt yo. Nèg ki gen manchèt prepare manchèt yo. Nèg ki gen zam yo prepare zam yo. Popilasyon pral vin akonpanye BSAP nan batay sa, men nap bezwen moun ki ame. Nèg ki, chak nèg chèche yon bagay mete lakò w. Nèg ki gen manchèt ki pat file, file yo. Epi chak moun kòmanse idantifye fanmi nèg yo kap bay pwoblèm nan peyi a. Fanmi nèg yo. Paske depi nou atake w, fò w tou kite peyi a ak tout fanmi w. Paske fò Ayiti lib. Sa klè sou sa. Ou pale de idantifye fanmi nèg yo ki anpeche peyi a. Nèg ki pa vin tire gaz sou pèp la. Aprè nou fin fè Wè Mariel ap bay tèt pi a nou pral koumanse pran tout nèt nèg ki anpeche peyi a. Monchè nou di w sa, yon sèl chwa, fò fò gen anpil moun ki entelijan, Fò nèg yo entelijan. Depi yon nèg kite Ariel Henry ap pral voye w devan, ou k ap wè l. Paske Ariel Henry ap pran elikoptè li prale. Epi w ap ret atè a nou menm n ap fè rès batay la avè w. Pa bliye, pa bliye sa wa Henry Christophe li te di, m tande kolon an pral antre, m ap batay, m ap boule tout vil la, e sou sann nan n ap goumen. N ap boule tout sa nou gen pou boule, jan Desalin te di a, fòmil Desalin nan. Koupe tèt, boule kay. Paske se fòmil sa nou te pran endepandans. A chak fwa nou pral batay nou pral itilize fòmil sa. Fòmil sa ap itilize pou moun kannafè. Se pa pou inosan. E m ap di yon nèg sa, fò nou trè pridan mesye. Fòk nou trè pridan. Depi n ap al koute Ariel Henry, n ap pral vin fè makak e nou di sa deja. Nou tande l gen nèg k ap abiye an besap. Ka pral di oh yo menm yo dakò, yo dakò pou lòt nèg yo, menm lòt inite yo pral ame an besap pou vin anfas nou. Kèlkeswa nèg ki oze tire yon grenn gaz sou pèp la, ou tire yon grenn katouch. Wè kote lè wè lè nap pase nou nan lari, tout nèg ki gen zam, zam a yo ap konsa. Bouldozè l ye! Zam a yo ap konsa. Depi w leve zam lan konsa la, Gè w mande. Sa w mande. Paske se sèl nou zam an nou ap konsa nan lari a. Kèlkeswa nèg ki leve zam, sa w pran an se pa w. Sa se klè. Mèsi. Dakò. KP.